Mes frères et sœurs dans le Seigneur, et que la grâce et la paix de Dieu vous soient multipliées. Nou beni non Bondye, nou di Bondye mèsi paske l pèmèt nou kapab retwouve nou ankò. Se yon plezi pou nou antre lakay ou, pou nou kapab pataje ansanm e tout sa ki gen rapò ansanm avèk konesans Labib. E n ap chèche pou ou, n ap vini avèk dè enfòmasyon e konsa pou nou kapab eseye non sèlman enfòme e kèk moun e fòme kèk moun pandan ke nou menm tou n ap aprann de ou menm osi. Alò nou gen kèk jou la nou pa vini avèk kèk, nou pa lage kèk videyo sou chanèl lan, men nou jije nesesè pou nou kapab retwouve nou ansanm, pou nou kapab pataje e ansanm e kèk sijè jis pou nou kapab eseye dekouvri e kòman bagay yo yo menm y ap mache anndan sektè evanjelik la. Mentnan nou genyen an gwo yon bèl sijè ke nou pral pale ansanm, nou pral pale ansanm e n ap gen pou nou wè e kòman e tout bagay sa yo, yo menm y ap kapab avanse. E nou pral wè sa yo rele la musique, importance de la musique au sein e des assemblées chrétiennes. E oubyen enpòtans mizik lan anndan asanble nou yo, anndan legliz. Paske petèt anpil moun kapab tande pale de sa, e de la mizik, men yo pa valorize l, yo pa ba l enpòtans. E se yon enstriman kle anndan legliz yo, nan adorasyon, nan louwanj yo. Men answit, nou p ap sèlman wè la mizik, enpòtans mizik lan nan sèvis yo, nan mitan asanble yo, men n ap gen pou nou wè nan pwochen videyo ki pral genyen yo, enpòtans si gen mizik, fòk gen mizisyen, fòk gon moun ki jwe enstriman yo, ki pou fè la, ki fè mizik lan. Nou pral wè enpòtans mizisyen yo, e kòman e yo wè mizisyen yo anndan asanble yo, e ki ankadreman yo genyen anndan asanble yo, ki ankadreman lidè evanjelik yo, yo menm yo bay avèk mizisyen yo. E answit, n ap gen pou nou wè osi, e èske mi, ki kòman mi konpòteman mizisyen yo osi anndan legliz yo. Wòl yo, enpòtans yo, konsa n ap kapab demare ansanm. Se tout yon pakej nou genyen, men li se yon plezi pou nou kapab demare, kòmanse ansanm avèk moutre enpòtans, konprann, de la musique au sein des assemblées chrétiennes. Mesdames et messieurs, ou mes frères et sœurs dans le Seigneur, nou, si n ap pale de enpòtans mizik genyen anndan legliz jounen jodi an, oubyen nan mitan yon adorasyon, oubyen yon louwanj, si n ap pale de enpòtans mizik lan, nou pa ka pale sèlman, nou pa ka antre egzakteman pou n al pale de enpòtans mizik lan anndan asanble an, san n pa fè yon ti bon brèf rapèl de mizik lan. Li pou n ta di kisa mizik lan li menm li ye, kisa mizik lan reprezante, kòman n konprann e mo sa a oubyen konsèp mizik lan. Alò gen tout, chak otè bay yon definisyon, depi n timoun nou konnen y ap pale de, y ap di la musique e est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. E chak moun yo bay e yon definisyon ansanm avèk tèm mizik la. Men pami tout otè sa yo, nou gen youn ladan yo nan prezante, gen youn yon nan otè yo ki di la musique est l'art de combiner le son et de manière harmonieuse et expressive afin de susciter une émotion. E pami tout definisyon yo, nou chwazi pran sa a, e paske nou rejwenn a la fen definisyon an, nou rejwenn otè an la. Paske mizik lan an swa, pa gen kote mizik ap jwe pou l pa eveye emosyon moun. Pou l pa eveye emosyon moun. Alò, e nou konnen nou pale de sa yo rele de de tip de mizik. Y a pale de mizik vokal e yo pale de mizik enstrimantal. Mentnan, nou jwenn mizik vokal anndan legliz yo tou, nou jwenn mizik vokal anndan legliz yo, e nou jwenn mizik enstrimantal yo. Men sa ki primòdyal pou nou aswè an, se la mizik enstrimantal. Se enstriman yo, mizik enstrimantal yo, e enpòtans yo genyen lòske yo frape e pandan yon sèvis, oubyen nan kèlkeswa tip de sèvis k ap fèt la pou adore Bondye, e mizik lan li menm, depi prezans li la, li fè wèl, li fè enpak, e lè mizik lan tou li absan nan yon sèvis, ki enpak li pote osi anndan sèvis la. Men tou, mo mizik, mo mizik lan, li soti nan yon mo laten ki se musica, ki se musica. E tandiske li derive e nan mo grèk lan, li pale de mouse, si n ta vle pale l nan sans grèk lan, men si n ap li l an franse, l ap muse, muse, l ap muse, mouse, pou se mo grèk lan. Alò, le tèm ki abòde en, ki se yon adjektif, ki se yon adjektif, dabò, le tèm muse, li se yon non feminen, li se yon adjektif, E li se yon adjektif. Alò, c'est donc l'art des musées, oubyen e des muses. Men an di ke mo laten an ki se musica e mo grèk lan ki se muse oubyen mous, mouse, nan tèm, nan sans grèk lan, epi si n ap li l an franse, n ap pale de muse. Labib osi pale de e de definisyon pa l. Se pa e kòm kwa non definisyon, men nou vle pale osi e kèk aranjman nou wè oubyen ide mesye e otè yo vle fè pase nan Labib, les écrivains, e konsènan le concept de la musique. Men tou, si n ta vle pale de mizik menm, konnen mizik li sòti egzakteman depi nan syèl, la mizik kòmanse depi nan syèl lan. Èske nou la? Nou te genyen anpil, nou gen yon istwa ki ankò byen laj e de sela. La mizik kòmanse ansanm depi nan syèl lan, nou te genyen youn nan zanj yo ki te responsab depatman mizik lan, non l ki te rele Lisifè, ou konprann, ki sinifi, non Lisifè a ki sinifi astre brillant, oubyen porteur de lumière, se sa non Lisifè a li menm li vle di. E tandiske li etan ke etan responsab de la mizik, yon gran koral a fè chante tout zanj yo pou adore Bondye. Sa vle di mizik la kòmanse depi nan syèl la. Lòske mizik pral kòmanse sou tè an, premye èt, wi, la première personne qui avait inventé les instruments pou fè mizik vokal oubyen pou fè mizik enstrimantal, yo te rele nonm sa a Joubal. Se parmi les fils de Caïn. Ok? Misye te rele Jubal. Konprann? Selon Jenèz chapit 4, le vèsè 21, si yon moun ta ben ta renmen al verifye egzakteman de sa ke nou menm nou vle pale. Nou konnen byen egzakteman istwa lan e pou ki rezon Dye te presipite Lisifè e ki pral devni Satan, ki pral sinifi akizatè, mantè, e le pè di mansonj, e ki pral presipite l sou latè. Rezon an se paske lòske l ap chante devan koral lan bay Bondye glwa, li twouve ke l nesesè e glwa sa yo se li ki ta pou jwenn yo. Enben, pandan l twouve se li ki ta pou jwenn glwa sa yo, epi li kòmanse monte, li kòmanse fè yon ekip pou yo monte kontre Bondye, e Bondye li menm pral presipite l sou latè. Epi jodi an, ou pral wè, e Dye bay talan sa a avèk dèzòm pou chante, men konsa tou, Gen de moun ki ale konsilte, ki al konsilte oubyen ki al jwenn, ki antre an relasyon ansanm avèk Lisifè pou yo kapab jwenn talan pou yo chante. Anpil gwo atis, anpil gwo vedèt k ap chante nan mond lan la, moun sa yo, se relasyon, se dirèkteman ka Lisifè ale, y al ba yo pwen oubyen yo ba yo resèt pou yo kab vin chante, pou yo fè piblik, pou yo fè piblik. Se Lisifè avèk Lisifè y ap travay. Se pa la nou menm nou vle rive. Men nou vle pale de enstriman, premye e lòm ki envante enstriman a kòd e enstriman a van pou fè mizik, li te rele Jibal, se pami les fils de Caïn, selon Jenèz chapit 4 le vèsè 21. Mentenan, an nou antre egzakteman, nou fè yon ti brèf de rapèl de la mizik e de enstriman yo. Nou pale de 2 tip de mizik, y a mizik vokal e mizik enstrimantal. Men pami sè 2 mizik, nou pral etènize oubyen pale egzakteman e espesyalman sur la musique instrumentale. La musique instrumentale, mes frères et sœurs, e sa petèt mwen pa konnen nan lòt nasyon yo, lakay nou, egzakteman an Ayiti, lòske mizik ap fèt, li fò e difisil pou yon mizik ap frape la, y ap pase yon mizik, y ap woule yon mizik, bon son ap frape pou yon moun kanpe e imobil san l pa fè yon jès. Bon, menm kan ke fizikman moun nan ta kanpe l pa fè yon jès anndan l, konprann, anndan l ap vibre de sa k ap pase a, paske lòm nan menm, lòm nan, e depi se kote mizik ap fèt, lòm nan frape pa la mizik. Depi son an agreyab, depi son an agreyab, li sisite, li eveye moun. Amen. La mizik kòmanse depi nan syèl lan pou bay Bondye glwa. Lòske Jezi Kris vin enplante legliz li an, e w ap wè dan lansyen testaman, avan m antre nan le nouvo testaman, dan lansyen testaman, e anpil travay k ap fèt nan tanp yo, Dye te bay lòd e pou yo fè pou yo fè e adorasyon yo e sèvis yo pou yo itilize enstriman. Menm lòske w ap wè a la sòti d'Ejip, pèp Izrayèl lan, pou yo antre, pou yo te antre a Jeriko, pou miray Jeriko a tonbe, yo t ap sonnen dè klewon, sonnen twonpèt, yo t ap fè otou, yo t ap fè tou de miray lan, pandan y ap sonnen twonpèt, e y ap fè mizik, epi miray lan ta pral tonbe. Lòske yo vin antre ankò, vin konkeri Kanaran, yo vin stab pou yo konstwi e tanp lan, lè y ap fè adorasyon, yo te gen tanbouren, yo te gen yon pakèt lòt enstriman, e pou yo kapab fè mizik. David, avèk flit li, li t ap fè mizik, w ap wè la puissance de Dieu sou li, li anvayi l, lòske l ap jwe pou Sayil ki te posede avèk yon movèzespri, movèzespri a, li ekate, paske mizik l ap jwe. E movèzespri sa a, e Dieu ki te sou Sayil lan, a chak fwa li vini, yo bezwen yon mizisyen. Men mizisyen an li pa ka nenpòt. N ap genyen nan pwochen videyo n ap genyen, n ap kapab wè tip de mizisyen ki kapab jwe pou chase demon sa yo, kiyès yo ye. Mentenan, nou nan enpòtans mizik o sen de lasanble. Mizik la gen yon enpòtans total kapital. Se sa k fè, tèks nou genyen, nou genyen tèks biblik nou ki se Sòm 150, lòske e salmis lan ap di pou nou loure Bondye, konprann, pou nou loure Bondye avèk enstriman nou yo, avèk tout sòt denstriman. Konprann, bay Bondye glwa avèk tout sòt denstriman. Se ke gen yon enpòtans total. Se paske lè adorasyon ap fèt avèk mizik, li pi bon. Ou santi yon lòt bagay. Bon, lòske nou nan peyi a, e peyi a potko devlope, tout moun t ap fè mizik, se bat men, e nan sèvis yo ap fèt bat men. Men lè kounye a la ou vin santi ke e mizik yo vin, enstriman yo vin antre, yo akòde, y ap jwe, ou jwenn de mizisyen e ki anfòm, ki konn sa y ap fè an, ou jwenn yon adoratè k ap mennen, k ap mennen kilt lan, li konn sa l ap fè an, monchè, adorasyon an, li ba w gou, e Dye menm li chita au milieu de la louange. Nan mitan yon pèp k ap adore, nan mitan yon pèp k ap loure, e li chita. Se pou rezon sa, w ap wè gen anpil legliz yo e ki gen pwoblèm. Ki anpil legliz gen pwoblèm avèk lòt legliz, poutèt ki rezon? Paske si legliz fèk kòmanse, li poko gen enstriman, w ap wè e pa tout moun ki pral ladan l. Paske moun nan li renmen lè l rive yon kote, e moun ap chante bat men, e ou konprann, ap chante bat men, bat men, bat men, dòmi nan je. Men lè l rive yon kote, ou konprann, moun ap chèche kote gen gwo kout gita, gwo kout kibòd, gwo kout batri, ou konprann, pou jwe, ou konprann, pou eveye emosyon yo, pou odore, pou yo adore, pou yo adore Bondye. Alò sa, li pa yon peche, li pa yon peche paske enstriman li fè pati de ladorasyon. Alò ladorasyon menm, se la pèsòn an swa. Se moun k ap adore a. Li dwe adore an espri e an verite, selon Jan 4 vèsè 24 lan. Nou dwe adore an espri e an verite. Men enstriman an, li se yon eleman ki pral kapab anplifye bagay la, rann bagay la pli senp. Paske gen de adorasyon w ap bay, pandan adorasyon fini menm moun nan anlè sèlman mizik lan ap woule anba anba, waw, epi nou santi ke emosyon an ap rive rapidman Sentespri Bondye pran kontwòl anndan adorasyon sa yo, èske w konprann? Sa vle di w ap wè gen de moun ou santi ki ranpli, ki tresayi de lespri de Dye, paske anndan adorasyon an, mizik lan li gen anpil enpòtans. M pa vle pèsòn moun inyore la mizik. E kòm kwa gen anpil moun ki te inyore sa, ki di, bon, e dwe gen anpil enstriman nan legliz, vin fè bri, etsetera. Men non, men David mande pou gen enstriman ak tout sòt denstriman. Tout sòt denstriman, malgre gen anpil moun ki di, bon, e, y ap chwazi enstriman sa, nou pa ka jwe sa legliz, nou pa ka jwe tanbou legliz. E, li pale de tanbouren, li pale de yon pakèt bagay, potko gen kibòd. Potko gen batri, e sa k fè yo pa pale de yo, yo pale de flit, yo pale de harp, yo pale de tanbouren, yo pale de sòt enstriman ki te genyen nan tan pa yo a. Men tank moman an ap evolye, mond lan, evolisyon ap avanse, se ke gen plis enstriman nou dwe itilize yo pou nou bay Bondye glwa. Tout moun, rara itilize enstriman, djaz itilize enstriman, lemond itilize enstriman, men nou menm lè w itilize yon enstriman se nan ki objektif, poukisa ou itilize enstriman pa w la. Alò chak moun itilize enstriman pou yon fason e pou e adorasyon pa yo. Alò, se ke li vrèman enpòtan pou nou montre ke yon moun pa ka jwe ak sa. Yon sèvis k ap fèt, ki konn abitye fèt avèk enstriman, jou ou vin fè l akapela oubyen vokal san enstriman, ou santi gon bagay ki manke. Ou santi bagay la li pa menm, anbyans lan li pa menm. E m ta renmen yon moun ki vle, yon lidè oubyen yon pastè ki vle fè sa, ki vle fè remak lan, te gen anpil enstriman, pran tout fè m yon kote, epi pase, vle pase, di w ap fè 1 an san enstriman, pou wè kantite moun ki te genyen an, e anndan legliz lan, pou wè si se menm kantite moun nan k ap rete. Ou pral di e chanalite, chanèl, se enstriman ki te mennen yo. Men non! Se pa sa pou wè. Li se yon eleman enpòtan osi anndan adorasyon an. Mizik lan jwe anpil enpòtans anndan adorasyon n ap bay Bondye a. Dye pa gen pwoblèm avè l. Bon si mesye yo, yo pale de li, nou pa gen pwoblèm ansanm ak li. Èske nou konprann? Petèt sa ka rive nan yon adorasyon ou mande yon moman de silans. Ou vle tande pèp la k ap chante, pèp la san enstriman. Men, swa paske e lemond ap itilize enstriman pou ta di konsa ke m p ap itilize enstriman. M sonje gon pastè ki te konsa, lòske l kòmanse legliz li, li te kritike legliz ki gen pil, pil, pil aparèy, pil sesi, pil sela, konprann wi, fè bri legliz, e menm bagay sa yo. Poutèt kisa? Li fenk kòmanse legliz lan, li poko gen kòb pou l achte enstriman, li wè l konsa. Men kou l kòmanse avanse, li jwenn èd, li gen misyon blan. E aprè sa, lè m pase, lè m vizite legliz sèvitè sa, frè m, e tankou yon djaz tèlman l gen enstriman anndan. Èske w konprann? Lè moun nan inyorans, dèyè moun nan poko gen mwayen, li bay tout pwoblèm, li bay tout difikilte, li bay, ou konprann? Li fè tout kalte bagay. Men, m ap di nou byen, e mes frères et sœurs dans le Seigneur, la musique, li se yon bagay ki nòb. Li gen anpil enpòtans e nan mitan yon adorasyon. Li gen anpil enpòtans lòske n ap loure Bondye. Konprann? Li gen anpil enpòtans lòske n ap adore Bondye. E Izrayèl te nan, pral nan yon batay, avan yo batay, avan y ale, e wa Izrayèl lan, li di, Amenez-moi un joueur de harpe. Avan sa, pandan ke yo te swaf dlo rive nan moman, epi li mande yon mizisyen. Yo vini epi sa, epi pandan mizisyen ap jwe, enstriman an, mizik ap fèt, epi moman an. Epi mesye yo fouye tout moun jwenn dlo yo bwè. E se ke nan minit sa yo, e nou vle fè w kwè ke li pa yon pwoblèm lòske yon legliz fonksyone san enstriman, men tou li pa yon pwoblèm osi lòske yon mizik, yon legliz ap fonksyone avèk enstriman. Sa pral depan de lespri oubyen ide, fason nou itilize lamizik. Lamizik vrèman enpòtan, li bèl, li bèl. E mwen m santi m byen lè m ap adore, gen bon jan mizisyen ki akonpanye m. M santi m byen lè m ap adore Bondye. Nou, pou nou avanse devan le twòn. Nou renmen sa. Mizik la gen anpil enpòtans nan mitan asanble a, nan mitan sèvis yo. Frè m ak sè m yo, an nou valorize l, an n valorize lamizik. An n sèkle, an n ankadre tout sa ki antoure lamizik. Petèt de trè to, pwochènman, n ap gen pou nou pale de, si nou pale de lamizik, men se pa enstriman ki jwe. Lamizik konpoze, pou m pale de lamizik, fòk gen mizisyen, fòk gen enstriman. Depi gen mizisyen, gen enstriman, epi pral gen sa yo rele aksyon. Lòske mizisyen an ap jwe enstriman an, mizik la, li kòmanse, akò yo ap byen pase, nou ka pale de lamizik lè sa a. Depi l agreyab a lorèy, nou ka pale de sa. E lòm nan menm, mizik lan li ede l. Okòmansman m t ap pale talè, m t ap di lakay nou, kèlkeswa sa yon moun frape, li mèt yon bout mamit, jan moun nan ap frape bout mamit lan, w ap wè li atire rega yon moun kanmenm, pou l gade sa k ap fèt la. Yon bout mamit k ap frape, selon jan moun nan frape l lan, fason l frape l lan, li vle fè, li vle itilize bout mamit lan pou l fè yon mizik, Kèlkeswa moun ki t ap pase a, fò l voye je gade kanmenm paske l santi gon bagay la. Gon lòt bagay. M sonje, lè nou te timoun, te konn fè gita avèk mamit. Bout mamit, voye bwa ladan l, pase ti fil, bagay. Ou konprann? Ti fil layilòn, epi w ap fè ti son. Pandan gen moun k ap pase, k ap gade, k ap suiv. Se ke li s on pati ke nou pa ka inyore anndan asanble yo. Anndan ministè yo. Les ministres de Dieu, e n ap adrese egzakteman les pasteurs, les leaders évangéliques, bay enpòtans avèk e mizik yo, avèk la mizik, avèk depatman la mizik. Wè m poko ka pale de mizisyen paske se nan pwochen videyo n ap pral pale de mizisyen egzakteman, enpòtans mizisyen an genyen, ki wòl mizisyen an, ki enpòtans li genyen e kòman legliz, asanble yo, legliz yo, lidè evanjelik yo dwe wè yon mizisyen k ap jwe. E paske bagay sa komèt anpil gaf jounen jodi an, e lòske ou gen yon jèn gason oubyen yon jèn k ap jwe nan yon asanble, epi yon ti moman ou gade w ap chèche l ou pa wè l. L al nan mond lan, ki rezon? E tandiske la mizik enpòtan. Gen pastè pa pran yon mikwo pou l chante yon chan toutotan ke l pa wè mizisyen yo chita. Toutan ke la toutan mizik e kò, staff mizik lan pa reyini. Si la mizik gen anpil enpòtans an adorasyon yo, men ann valorize depatman mizikal yo. Mentenan, n ap gen pou nou wè sa nan jou k ap vini yo, kòman pou nou kapab avanse. Se trè enpòtan e pou nou kapab fè ti remak sa yo. E lè konsa, n ap ankouraje anpil lòt moun, e konsa ou menm w ap kapab e fè travay ou byen, paske la mizik li vini, li se yon depatman, li se yon depatman la mizik. E gen anpil moun Dye bay talan pou jwe mizik. E pami yo, Dye te bay David don pou jwe mizik. Konprann? Sa, nan raje l ap fè mizik. Tout kote l ye l ap fè mizik. Gen anpil moun ki gen don, gen talan, Dye ba yo l. Dye ba yo talan, Dye ba yo don an pou yo jwe lamizik. E lè y ap jwe l ou santi ou byen. Men lamizik enpòtan, mes frères et sœurs, anndan asanble yo. Nou pa ka inyore sa. Ann valorize yo pou nou kapab bay Bondye glwa. Mwen menm, m pa jwenn mizik, m ap adore Bondye. Mwen jwenn mizik, m ap adore Bondye. Men gen moun ki vin tèlman fè l yon idolatr Si moun nan al dirije nan yon asanble, al wè pa gen mizik, e swa l pa dirije oubyen li di gòj ap fè l mal, oubyen yon pwoblèm, paske li poko wè mizisyen yo, li p ap kòmanse. Gen nèg ki tèlman vin fè mizik la tout. Pandan m ap di nou sa, yo tèlman fè l tounen yon idolat. Si l rive, moun nan sou pwogram pou l dirije, depi l poko wè mizisyen an la, e li fè pòz la, li ba yon lòt moun kòmanse pou li, pou l fè lè atake mizisyen an vini. Sa m ap di l se yon chanalite. Li se yon chanalite. Paske si pa gen mizik, fò nou adore Bondye. Fò nou adore Bondye. Si pa gen lamizik. Wi, si mizisyen yo la, gen mizik, n ap adore. Men si pa gen mizik tou, sa pa ka retire nou. Paske lamizik, premye adorasyon an, li dwe fèt nan lespri w. Anndan w, nan ou menm, mizik la dwe kòmanse. Alò, se te yon plezi pou nou te kapab pale ansanm de la mizik, enpòtans mizik la anndan asanble a. Asanble a bezwen mizik lan. Asanble a bezwen mizik lan. Nan adorasyon yo, nan louranj yo, lòske enstriman w ap jwe, li vrèman enpòtan pou nou kapab e valorize l, bay enpòtans ak li. E konsa, n ap santi tout bagay yo, yo menm yo ale byen. Adorasyon yo ap pi efikas, Bondye ap kontan, zanj yo ap adore, e wayòm nan, latrinite, ap leve latrinite pandan adorasyon an. Gen chenn k ap kase, demon yo pa ka reziste anndan adorasyon e louranj. Pwoblèm yo p ap ka kanpe, montay yo p ap ka kanpe devan nou. E vale yo p ap ka kanpe. Konprann? Maladi yo p ap ka reziste devan moun k ap adore, loure Bondye. Men fòk adorasyon an li akòde. Pou yon vrè adorasyon, pou rele yon adorasyon, fòk gen yon adoratè, yon vrè adoratè, yon ekip mizisyen solid. Epi Lespri de Dye nan nou, nou tout anime d'un sèl espri, e lè sa a, adorasyon an, li ap fyab. Swete ke Bondye beni w, ke gras Bondye anvayi w, n ap rete konekte ansanm, n ap rewè nan yon pwochen videyo, pandan ke n ap di w pwochen videyo a, n ap retounen pou n montre w enpòtans mizisyen an anndan asanble yo. Si gen lamizik, nou pa kapab inyore les musiciens. Que Dieu vous bénisse, pataje videyo a, like li, kite yon kòmantè, e konsa fè plis moun tande l, e konsa n ap kapab kontinye, w ap ka plis ankouraje travay k ap fèt lan, e plis moun a konnen Èske, kòman e pouki lamizik li menm nou dwe itilize l au sein des assemblées. Que Dieu vous bénisse, à la prochaine.